Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan Enfo Plis. Non pa m, se Dalès Seleksan ou sou Radyo Tele Se Plis. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a, 12 janvye 2010, 12 janvye 2026, sa fè egzakteman 16 lane depi gwo tranblemanndetè sa a te frape peyi Dayiti. Yon katastwòf ki te lakoz anviwon 300 mil moun pèdi lavi yo, san konte yon pakèt lòt ki domaje, yon sitiyasyon ki kite anpil moun nan lapenn ak dezespwa. Epi pitit gason Dieudonné Larose la voye yon mesaj klè bay tout pèp ayisyen. Li di gen anpil moun sou rezo sosyal yo k ap mande lajan sou non Dieudonné Larose. Kòmkwa yo ta fè maraton mande lajan pou antèman Dieudonné Larose. Li di tout moun konnen papa l te konn travay trè di e yo prepare pou lanmò papa yo. Yo pa mande moun pou fè fineray papa yo. Li fè konnen fanmi Dieudonné Larose pa konn nan pwoblèm ak moun, men nenpòt moun ki ta kanpe pou mande lajan sou non fanmi Dieudonné Larose, y ap tradui yo lajistis. Yon lòt viktwa nan mond foutbòl la, Melchie Dumornay rapòte bag 433 Awa 2025 lan. Aprè gwo viktwa sa, jèn pwodij ayisyen an te domine final la kont Putellas. Gras ak vòt pèp ayisyen an, li te bat tout ekip panyòl yo sou wout li. Viktwa sa depase foutbòl, li reprezante fyète yon nasyon, fòs yon mobilizasyon ak talan yon chanpyon. Felisitasyon pou Melchie ki pote yon gwo respè pou tout Ayiti. Toujou nan sa ki gen a wè ak foutbòl, se ansyen jwè Real Madrid nan, Alvaro Arbeloa, ki ranplase Xabi Alonso, ki sot pase anviwon 6 mwa nan tèt ekip la. Xabi pèdi djòb li aprè dènye defèt li devan Barcelone nan kad final Sipè Koup Depay. Pandan moman li pase nan tèt Real la, Xabi fè 22 viktwa, 4 match nil, 5 defèt nan tout konpetisyon an jeneral, daprè CBS Sports. Epi, Depatman Deta ameriken anonse ke yo revoke plis pase 100 mil viza nan ane ki sot pase a, yon ogmantasyon de 150 pousan konpare ak 2024 nan kad politik sere boulon imigran ke administrasyon Prezidan Donald Trump lan ap fè, daprè Diallo Libre. Epi premye tribinal enstriksyon an fikse pwochen odyans pou 16 mas 2026 k ap vini la. Nan ka night club Jet Set la ki te lakoz 236 moun mouri, jij Raymundo Mejia bay biwo pwokirè a 10 jou pou l notifye ofisyèlman pwopriyetè etablisman an, frè ak sè Antonio ak Maribel Espaillat, sou akizasyon yo. Aprè plent avoka demandè yo te fè, yo te di yo toujou pa okouran de akizasyon yo. Jij la bay demandè yo 30 jou pou yo deside si y ap antre nan akizasyon biwo pwokirè a oswa si y ap depoze pwòp akizasyon pa yo. Dat limit sa yo ap kòmanse apati de demen. Deja n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan. Yon moun tankou Johnny Ferdinand, prezantatè jounal Premyè Okazyon sou Karayib FM, epi tout lòt moun k ap fete fèt yo pandan mwa janvye a. Jounal sa te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Rea 10, Focus Destiny, Victoria Assoul, Sassou Hair Beauty Salon, Fondasyon Zile, Jèn Konsyan, epi Maison Créole. Ou menm ki ta renmen fè pati lis sponsò k ap sipòte jounal sa, pa neglije rele n nan 809 218 33 18. Ekip k ap kòdone jounal sa ap twò kontan pou l kolabore ansanm avè w. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala, se pwen sa yo ak divès lòt nou te rive pote pou ou nan Info Plus. Non pa m, se Dalès Seneksan, e n deja ba w randevou pou yon lòt sòti. Bonswa tout moun.